Pa pase videyo sa san w pa gade l. Jodi a la mwen pral pale nou de yon gè ki te opoze kretyen yo fas mizilman yo. Gè sa te kòmanse le 27 novanm 1095. Nan videyo sila mwen pral di nou kijan yo te rele gè sa, poukisa te gen gè sa. Avan m antre nan sijè videyo a, lèse m di w si w se jan de moun ki renmen kontni sa yo, kontni ki pale de relijyon e de agrikilti, pa ezite abòne ak kont TikTok sa. Istwa gè sa se yon istwa ki vrèman long, se sa k fè m ap fè yon ti kout rezime pou nou. Si nou ta renmen mwen fè plis videyo sou istwa sa, na fè m sin nan seksyon kòmantè a. Nan ane 1095 pral gen yon gwo gè, gè sa ki pral opoze kretyen fas mizilman. Kijan yo te rele gè sa? Gè sa te rele lè kwazad. Poukisa gè sa te eklate? M pa ka pale nou de gè sa san mwen pa pale nou de Jerizalèm. Jerizalèm se yon vil ki sitiye l nan peyi Izrayèl. Tout kretyen oksidanto yo te renmen al fè pelerinaj la paske selon yo menm se la ou jwenn tonbo Jezi Kris la. Pèleren sa yo konn sòti ann oksidan pou ale vè loryan nan peyi Izrayèl nan vil Jerizalèm pou yo fè pelerinaj yo. Fòk mwen di nou tou avan gè kwazad la te eklate, vil Jerizalèm nan te sitiye l sou yon teritwa ki okipe pa de mizilman. Avan gè a, mizilman yo te konn kite pèleren kretyen yo vin fè pelerinaj yo san pwoblèm, men yo pa t gen dwa pou yo konstwi legliz nan vil la. Se an 1078 gen yon lòt gwoup mizilman ki rele Sèldjoukid ki pral pran kontwòl vil sa, yo menm y ap deside fè bagay yo yon lòt jan, yo p ap kite pèleren kretyen yo vin fè pelerinaj nan vil sa ankò. Lè pap Urbain ii tande sa, li pral mande tout kretyen pou yo mobilize pou yo al libere Jerizalèm. Apre kèlke mwa mobilizasyon, pap la rasanble yon gwo foul. Foul sa ki gen ladan l sòlda, peyizan, fanm, ti granmoun, eksetera. Pap Urbain ii di yo, depi se nan batay sa ou mouri, ou deja al nan paradi. Èske nou tande de koze? Kòmsi se pap la k ap bay moun tikè pou al nan paradi. Foul moun sa t ap dirije pa yon relijye ki pote non Pierre L'Ermite, yo te rele gwoup moun sa yo Kwaze an rezon yon gwo kwa ki koud nan rad yo. Foul moun sa te pran direksyon Jerizalèm pou y al libere vil la. Fòk mwen di nou tou te gen plizyè kwazad, anviwon 8, se sa k fè yo te rele gè a lè kwazad. Mwen panse mwen rive nan fen videyo a, si w te renmen videyo a, di m sa nan seksyon kòmantè a, m ap vin ak yon pati 2 pou nou. M ale, n ap twouve m nan yon lòt videyo.